Zen katye, zen katye, zen katye, Tchoulin pral fè nou ri, Tchoulin pral fè n kontan, oke? Wè mesye, sa k ka di mwen menm Ti Choulin, aprè tout sa k fin rive m la, m t ap rive manadjè ekip la. Se sa k fè yon moun pa janm dwe dekouraje non. M pral bwè ti diven sa la pou m ka mete m poze trankil pou m ka kòmanse travay. E m garanti w, m pral travay anpil pou m ka mete ekip la an flam pou Zen Katye ka vole pi wo, pi wo, pi wo, toujou pi wo. Ekip la te fè bèl fèt pou mwen, sa te fè m plezi anpil. Ban m fè yon ti tande mizik nou te jwe nan fèt la pou m wè kòman l te sòti. Byenke gen anpil moun ki gentan di m mizik la te bèl wi, nou te byen jwe l. Men, sa a fò m tande l a de zòrèy mwen pou m ka kwè. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be. Wololoy! Bon bagay! Bon bagay Zen Katye! Mizik yo te byen sòti. Fanatik yo te gen rezon di m yo renmen mizik la. Bon bagay! Monchè, sa pral fè m travay pi rèd toujou pou m wè si Zen Katye ta vole pi wo. Aswè a la, tout moun sipè motive, tout moun nèt nan travay. M panse ke menm yon 5 videyo n ap gentan pwodui pou semèn nan. Sa a pa gen manti nan sa. N ap travay tout nwit lan. M panse ke m te fè yon trè bòn repatisyon de tach yo. Mwen menm avèk vwazen an ap travay sou imaj yo, Silfiz ak Plezido ap travay sou animasyon yo, epi Landjèz li menm li ap mete son yo. Fanatik nou yo pral kontan! M panse yo pral jwenn bon jan videyo pou yo gade pou semèn nan. Ayayay! Zen Katye bon bagay! Aswè a m pral fè kè Choline kontan pou pi piti fò m gentan mete son nan 3 videyo. Fanatik yo pral kontan! Kè Choline pral kontan anpil tou. M ap renmen sa. Aswè a la tout ekip la nèt nan travay. M renmen sa. E m konte sou yo, m konnen n ap bay bon rezilta. Se vre ke nou te fatige anpil pandan semèn nan paske nou t ap fè repetisyon pou fèt la, nou te vle pou l te soti byen. Men m konnen avèk motivasyon, tout fatig prale. Donk, rezilta a ap up semèn sa a. M ap bwè, m ap travay pou tout nwit nan la, m p ap bay vag. Oh, sa k ap pase m konsa? Apa imaj yo twoub? Genlè se pwoblèm sinyal, òdinatè a lan, travay la pa ale jan l te kòmanse a non. Oh oh, sa k ap pase konsa? Sa k ap pase m? Apa dòmi vle pran m, te kwè m te motive. Oh oh, m santi tèt mwen sou la. Oh. Cheri, aswè a nou pa nan dòmi bonè menm menm, paske pou pi piti fòk nou fini 5 videyo. Fanatik nou yo ap kontan. Epi m ta renmen pou kè Choline kontan anpil tou. Mwen menm kote m kòmanse travay la m pap kanpe non, toutotan ke m poko fini tout videyo ki nan menm yo. Nou gen obligasyon pou nou bay bon rezilta, paske fanatik yo ap tann nou. Men gade travay Plezidò! Li te di toutotan li poko fini li pap kanpe. Apa li gentan ap dòmi? M ta kase tèt li wi a ti avyon sa a. Men li fè dòmi an vin nan je m tou wi. Sa k ap pase konsa? Oh oh, valè travay nou gen pou nou fè. Mesye, lè w fè ti dòmi an vre, ou travay pi byen wi. Gade kijan m ap travay la. Bondye k fè m te al fè yon ti dòmi anvan m te kòmanse travay. Somèy la enpòtan anpil, paske m te toujou tande doktè di pou w ka byen fonksyone, omwen fò w ta dòmi 8 è de tan. E konsa, si w wè m ka gen pèfòmans sa jodi a, se paske m t al fè yon ti dòmi. Men, apa lòt mesyedam yo pa voye fichye yo, sa k dwe pase yo? Piga se dòmi k pran yo non. Choline pa voye anyen, Landjèz pa voye anyen, Plezidò pa voye anyen, Silfiz pa voye anyen. Sa k do pase yo? Yo do dòmi nèt. E n gen anpil travay pou n fè. Sa ka koz nou pa ka lage videyo yo. Cheri, eksplike m non, yèswa kisa ki te pase nou? Mwen rete m ap tann fichye yo nan men nou, ni ou menm ni lòt yo nou pa voye anyen ditou. Dòmi ki te pran nou? Cheri, kite m di w non. Ta sanble nou tout nou fè menm erè a. Genlè se sèl ou menm sèlman ki te arive fè yon travay. Men, se fatig la ki fè sa wi. Ou konnen nan jou avan fèt la, nou fè prèske tout nwit lan nou pa dòmi nan repetisyon pou prepare pou fèt la ka bèl. Epi, apre fèt la, nou tèlman motive pou nou fè travay yo, n annik monte sou travay yo san ke n pa fè yon ti dòmi ditou. M gen enpresyon se sa ki fè dòmi pran tout ekip la wi. Jwenn ankò mwen menm mwen t al bwè yon ti diven anvan m kòmanse travay. Lè dòmi pran m mwen pa konnen. Se vre wi cheri, somèy la enpòtan anpil. Mwen menm tou sa te ka rive m si m pa t al fè yon ti dòmi anvan ke m te kòmanse travay. Enben, nou prale cheri, paske fòk travay yo kontinye. Paske kounye a n pa gen tan pou n pèdi menm ankò. Nou gentan pèdi yon jounen nèt plis yon nwit. Mesye dam, nou pa wè sa k rive? Sa fè plizyè jou wi nou pa lage yon videyo. E ta sanble ke se fèt la wi ki kraze nou. Paske nou pran anpil tan pou fè repetisyon, nou fatige, epi apre sa n annik al monte sou travay. Nou pa pran ti repo ditou. E m gen enpresyon se dòmi nou pa dòmi wi ki fè sa rive nou. Ta sanble somèy la enpòtan anpil. Pwochèn fwa, anvan ke n fè yon bagay konsa, fòk nou fè yon ti dòmi. Se pa manti, paske mwen menm jou swa apre fèt la, mwen te tèlman motive pou m te travay, m te panse ke nan sèl sware a m t ap gentan mete imaj sou nenpòt 5 videyo. E m gen enpresyon se sa k rive Silfiz avèk Plezidò tou wi, paske m pa wè yo voye anyen ditou. Mezanmi, n ap pran sa pou leson, paske somèy enpòtan anpil. Yon moun dwe dòmi pou pi piti 8 èdtan pa jou. Konsa, w ap kapab fonksyonèl, w ap kapab fè tout aktivite w san kase tèt. N ap di ou mèsi anpil paske ou te gade videyo sa. Si ou renmen Zen Katye, tanpri, abòne, pataje videyo nou yo pou travay la kapab avanse. Sonje like videyo nou yo epi kòmante, sa ap ede nou avanse anpil. Mèsi paske ou te gade Zen Katye. Babay!